kot nonm sa ye? Depi talè m ap rele li pa ka reponn. Li konn moun achte vwa, li konn moun achte vwa pou granmèsi kounya. Li konn vwa koute lajan. E, gade, konn sa k pase? Se mande m bezwen mande w, konbyen tou yon sentiwon genyen? Ou konn alèkile, travay la pral kòmanse e m pral abiye. Ok. Ou pa wè gade, mwen pale piti avè w pou pèp la pa tande, nèg pa vle pran wont. Wouyy! Ayayay. Alò, pale piti la. Konbyen tou sentiwon an genyen? Paske nèg konnen pral abiye, m pa konn konbyen tou pa m nan genyen. Nèg pral abiye. Konbyen tou sentiwon an genyen, tonton? Pa m nan genyen 5 tou, monchè. A, li gen 5 tou? 5 tou. A, men apre 4, m ap sèvi avèk youn. Bonswa tout moun. Wi. Bonswa bèl sosyete. Bonswa. Bonswa. Mwen menm alèkile non jodi a, m ap fè nou konprann nou. Mwen menm mwen se Joksis Mil Batay ki t ap pase yon mizè pòsyon 2 anba a kote lapli tonbe chak 4 an 5 jou. Alèkile nou menm menm. Bagay ki rele w bwa, nou pa wè bagay sa. Bon, m pa wè nou kilè pou nou ta wè avèk manje. Wi. Si yon mezanmi an di w sou kote pa bay pwa. Bon, kilè pral bay manje? E? Kilè pral bay manje? Ooh! Gèt mesye. Alon istwa nan yon peyi. Ala, konbyen kay mwen pase anba nan pwosonde? Bon, mwen pa janm wè e bon ti tan. Madanm, se ou menm? Wi. Madanm ki moun ou ye? M la wi. Mezanmi, mezanmi, ou wè moun k ap mache menm di monchè. Men sa m te pote pou ou. Sa l ye? On chemiz m konnen w konn chanje kabrit ou a mete. Se vre? Wi. Kounya la ou pral fè m sanble chemiz blanch lan pou chemiz kranke. Non, chanje retire blanch lan mete sa. Se vre? Wi. Non. Dèske, dapre lòd yon moun ki pote on vètman pou ou, e pou travay, e li ret an di w se kabrit ou t ap chonje, se pou w chonje kabrit li ye. Bagay yo chonje. Ok. E mèsi matant. E ou menm menm, dapre sa m sispèk, anba gen anpil pwoblèm k ap pase. E pwoblèm sa yo papa, se nèg ki gen gwo lestomak ki ka rezoud yo wi. Ayayay. E jan. Rete la chemiz pitit. Ou jwenn travay. E Men sa m wè la. Nou te dwe met yon chèz la, mezanmi. Nou pa konn respekte. Gade, nou pa konn resevwa jenòm. Men alèkile mwen byen parèt. Hein? Se laverite. M pa pase moun yo lòd fò yo te met kwiyè. Depi manje la. Tout bagay la. Ah, ou konnen, n ap debat. Gen bagay wi, pa bò isit. N ap debat vre wi. Men m ap poze nou yon ti kesyon. Daprè lòd yon nonm ki sot lakay li pou grangou, bon, gad kote m tonbe. Gad kote m tonbe. Bagay la fè m pa wè pyès moun. Bagay la pa fè m wè, bagay la pa fè m wè pyès anyen k ap mache, mezanmi. Alèkile nèg la nan bon kay. Men, m ap poze nou yon ti kesyon. Mezanmi, konbyen kòb pou yon nonm ta genyen si l ap viv nan yon kay konsa, pi l peye, pi l jwenn yon amatè, pi l fè chak jou tounen 4 jou? E konbyen kòb yon nonm ta genyen? Ah, ou konnen, n ap debat. N ap debat vre wi. Alèkile nou pa bay manti. Men m ap poze nou yon ti kesyon sou koze a. Alèkile, konbyen kòb pou yon nonm ta genyen osi a pou ta jwenn yon ougan, pou ta peye yon ougan, ou yon amatè, e pou l ta fè chak jou tounen yon semèn? Men se pou moun tankou m k ap viv anndan kay sa. Semèn nan se mwen k pral jere l, se pa yon lòt. Kote wa sa ye gade pou moun ap travay nan manje. Oh, sa ye la. Ban mwen sa k ap fè chen nan kay la pito. M fon rèv mezanmi. Wè lè m sot la kounya la, li poko menm gen 4 an, Mwen gentan fè on rèv. Mwen wè gon moun k ap fè m on sin anabreji, men m pa wè. Men m pa wè. E, oh! Gad on etranje. Bon, madam, sa w pèdi bò isit? Anyen, wi. Kòman w ye? Mwen la. On madanm tankou w, ou gon bagay ou vin regle? M pa vin regle anyen. Avan yè mwen, m wè ou fè m kado on chemiz nan dòmi, wi. Jiskaske se pou m travay, pou m chanje kabrit. Wi, pou chanje kabrit. E poutan, sa se abitid, wi, frè m. Li toujou ap fè moun moute pami moun. E sa k regle? Anyen menm. Anyen menm. Men se on bagay, kisa w peyi nan Reyinyon? Bon, m konnen anba jis anba koson do rete. Ah, vin m ap pwonmennen. Dapre lalwa, tout moun ki vin nan Reyinyon, yo vin chache on bagay. Non, m pa vin chache, m ap pwonmennen, m ap gade pou m wè sa k ap pase. Men sa k mennen w isit menm, madanm? Kisa k mennen w isit? Anyen menm. Non, ankò. Bagay yo twò ap mache alèz. Oh, madanm, se on rèv wi m fè. Pandan m fè sa, m sot bò isit. M antre pa anndan. Sa poko gen menm 4 an. M gentan fè on rèv. M gentan fè on rèv. Mwen gen on moun ki la, ki sot yon reyinyon, ki vin yon reyinyon, men se on bagay li vin chache. Men mwen se mwen k ka ede w. Enben. Ou konnen mwen, m s on sè levanjil m ye, maran m kite m. M pa renmen nan kenenpòt bagay. M ap pwonmennen pou m wè. Mezanmi, men moun k ap sèvi Bondye, retounen pa li ankò. Mwen la, cheri, maran m kite m, m ap priye, m ap mache pou m wè sa m ap trape. Mwen trape l, wi. Mwen menm s on sè levanjil m ye, m pa vle jwe nan kenenpòt bagay. Ou trape l paske w rete di nou w ap sèvi Bondye. Non bò isit la, e se nan reyinyon w ye. Di nou sa w bezwen. Poukisa w vini? Alèkile, pou nou kapab ede w, monchè. M pa bezwen mouche ankò, m pa bezwen nan viv nan kenenpòt bagay. Adje! Se bagay sa k te peze lèfini te twò lou konsa pou w te di a, madanm? Wi. O, o, monchè. Non, monchè. Ou wè misye? Gade. Alèkile, sa fini. Lèfini sa fout fini nèt! Mari w kite w. Fout kite pou lòt nonm monchè. Non, m pa bezwen nèg. Men fout kite pou lòt nonm. M pa bezwen nèg. Se sa. Misye kite w kite fout pou lòt nonm. Lè fini se pou marye. Alèkile timoun yo men ap pral sot nan gran paran. Gen de bagay. W ap wè yo pa ka pa fè revizyon sou li. Alo. Vin jwenn. Se vre wi. Dat ou chita w ap pale a moun nan, moun nan fout enpoze w. On etranje k rantre sot nan yon zòn, ki sanba k rele kochon li, ou pa janm jwenn manje. E, gade w rive nan yon kay, gad valè, gade, gade yon bagay ou plede kouri, moun nan la chita la, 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 devan l ap ri toke, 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 e fout mari w mye. E, sa w te bezwen an, ou pa fout jwenn li. Mari w di mari w kite w, moun tou pran lòt nèg. Lè pou lè ou tande monchè. Anhan, anpre li kole sou gason. Eh. Ay, ay, ay. Ay, afè bouke. Tonton menm, sa k pase? Ah, m an lapenn. Ou an lapenn? Mwen m an lajwa. M pa fout lajwa. Ou an lajwa vre wi, mwen m an lapenn. Mwen an lajwa. Men, m pa vle pèsonn ki la ta poze m kesyon de lajwa. Alèkile, pa misye pa avè. Wè lajwa vre. Ah, se pa koton de kote m te rete a non, mezanmi. Sa se bon, sa se yon bon kote. La pou sonje, m di nou, travay sa pa travay pou Sonde li ye. Non, pou Sonde pa gen manje. Di sa 577 fwa. Mezanmi. Ey, mesye, sa pa anba, non. Konpè, ou pale gagann ou. Sa pa kochon de, non. Ou pale gagann ou an gran kantite. Ay, mezanmi. Gen de travay pou nou wè, se yon sitwayen nimewo 1 pou fè l, wi. Sa se vre. Nou genlè konnen bagay sa yo m pote yo pou Bèl Twal. Non. Lè w ap pran ti kakann ou pa nan rans. Se mwen menm, wi. Ki rele w menm nan? Pitit manman m papa m, se sa w bliye w pa di. Ay, ay, ay! Mwen m pa kapab non. M pa wè w. Non, m pa kapab tou. Tonton, m konnen w manje deja. Ou sa pou vre? M pa koupe. M sot nan yon gwo gagann. Ahan, gagann ou pran fò. Nèg pa di moun piti. Ay, papa! Dat madanm nan Sizana. Ou bezwen pou M ta bay sèvis depi talè a. Ou bezwen pou Men manmzèl se yon moun ki tripotay. Li ban m ti chemiz la. Sa vle di, mwen pran kabrit, pou al chanje kabrit, pou al fè sesi, m a chanje, m a bay nan manje a. Merde. Alò la ba chemiz. Ou sonje m te ap mande w talè a, Tonton. On nonm ki sot anba a san manje, pi li rive la byen pale konsa, konbyen lajan pi te jwenn pi bay yon amatè, pou amatè sa ta rive fè chak jou tounen 5 semèn, alèkile nou pa bezwen l ankò, bouch nou fè travay la. Non, bouch nou fè tout. Se ap goup. Gade, gade. Moun yo byen fè manje a paske alèkile m pa nan mande dlo. Ou tou bwè dlo. Vyann nan sifi m kòm manje. Alèkile bòyo a menm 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 fout sifi m kòm dlo. Ou pap janm bwè dlo lakay moun ankò. Kot moun nan ka bay dlo a? Koute. Alò sa m sèvi mezanmi kèt. Lè nou pa gon bagay pa non. Gade, tonton. Fò m fout kanpe dapre lòd pou m esplike w sa k pase. Wè, monchè. Ou wè bòsi a? M ap di w sa k pral kòmanse gen bòsi a. Gade, ou gade, tèlman bagay yo pral bèl. Ou pral fò w chaje on ti nonm pou met la akonpaye. Paske w ap wè m p ap ka rete san konpayèl. Ou konprann? Men nou pa fè dam nan, nou pa vle sa menm, menm, menm. Ou sonje sa yo sot fè m la talè a? Hein, sot poze w. Anpwezman! Nou menm nou pa pot pantalon pou bèl. Ebyen, pò sonde nou soti. Pò sonde. Men moun pa pase nou nan bèl. Pa di manmzèl sa non. Pa di manmzèl sa non. Non. Pou m pa fout yon tripotay lè w fin di l. E menm. Bon gade, li frè w tounen yon nonm k ap bay sèvis 5 fwa nan segond. Nan 77 la. 5 fwa nan yon segond, ou konprann? Ee, sa se sa w fè manje w ap manje a. Men vini. Madanm sa m di w a e pa pou nou kon. Pou m konnen bòsi a mwen byen tan la yo poze m pou m pa fè travay yo rapid. Alèkile, sa m ap di yo pa konn se nan djòl mwen soti. Oh! Tonton! Tonton, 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 tonton! Non, la, se lapolis, se lapolis. Gade. Lapolis k ap fè travay. Lapolis k ap fè travay. Ou te la byen lontan? Wi, m te la. Se pa la ou te ye. Wi, m te la. Depi nan lè mwen bagay la chita la, mwen m konn se yon zonbi wi, paske m konnen tonton m, tonton m defann li, m pa pale. M konn tonton m defann li, m pa pale. Men m sispèk bagay la la wi. Se lapolis wi. Mwen sispèk bagay la la. Wi, mwen te la. Mwen sispèk bagay la la. Depi talè mwen bagay la chita tankou gwo. Wi, m te la. Depi talè a mwen bagay la chita. Wi, m te la. Mwen konn son gwo sak tchantchan yo konn mete kafe lontan yo. Lapolis wi. Depi yo te konn tchoka kafe yo. Se lapolis wi. Gade, mwen dapre sin sa yo mwen wè a mwen menm. Mwen ta pase mwen menm, mwen fè sa mwen mwen ale. Gade, m pa bo, se gade, sa ou menm ki te ka fè m kite la. Poko, poko, vini, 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 vini.